Nèg yo mechan. Wi nèg yo mechan si yo ka touye Desalin. Jezi! Nèg yo mechan. Nèg yo mechan si yo ka fè konplo a nan fason sa. Nèg yo mechan. Sèl bagay, humm. Moun k ap tande m oubyen moun k ap swiv nou. Ayiti vin tounen yon tè san pòtal. Wè, se sa wi nou di la. Yon gwoup mèsenè soti Kolonbi, mele avèk Ayisyen dorijin ameriken. Ou mal pati. Yo asasinen prezidan Jovenel anndan kay li. Jouskensi pa janm genyen sa k rele lajistis ki pou fè limyè sou ka sa yo. Epi w ap di m ke n gen peyi. Pa rans ki gen isi mesye. Rèv tout Ayisyen, se te viv nan peyi yo. Egzakteman. Nou gen mizik, nou gen kilti, nou gen bèl play, nou gen bèl lanmè. Men yo oblije pouse do nou, fè nou kite tout bèl bagay sa yo pou n al pase mizè aletranje. Jezi! Pou n al sèvi popilasyon yo. Pou n al fè ekonomi pa yo a mache. Wè, se sa wi nou di la. Lontan lontan, se te nan bato yo konn ale jouk ann Afrik pou y al achte n. Men jounen jodi a, yo fè nou depanse pwòp lajan nou pou nou pote tèt nou ale. Ayiti! Ayiti! E de chantè pale. Un pays riche. Bagay la pral grav wi. K ap plen mizè pandan n chita sou richès. Ayiti, la perle des Antilles. Ayiti, se konsa yo te rele l nan tan pase. Ayiti. Jezi, fè yon bagay mwen te m rele. Men jouskilè n a di ase, Ayiti. E de chantè pale.